Medam, yon sèl bagay, lè nou vin isi, panse a pou nou fè tèt nou endepandan. Lè m ap di sa, kon je m di sa deja, e pa endepandan ke, o, m ap travay, o, gason pa ka pale avè m, o, m pa pral kanpe sou fou fè manje pou gason, o, m pa pral fè sa pou gason, m pa pral fè, depi nou endepandan, se pawòl sa yo n ap di. Non. Konn diferans de lè nou gen nèg pou nou trete nèg nou byen, ok, avèk bagay endepandans sa. Bagay endepandans sa pa vle di ke ou pa ka trete nèg ou byen. Sa pa vle di ke ou pa ka chouchoute nèg ou. Sa pa vle di ke ou pa ka tolere l ap fè yon seri de bagay sal. Men tretman lakay la sipoze nan yon mezi lè l soti pou l chanje w. Ou pa konprann sa m vle di w? Men gen anpil gason ayisyen tou, fò m pale nou mesye. Konprann lè yon fanm sèvi byen avè nou, pou nou sa apresye jan moun nan sèvi avè nou, pou nou sèvi byen a moun nan menm jan. E pa swiv jan moun nan ap sèvi avè nou, nou menm pou n al trete yon lòt fi de jan moun nan t ap sèvi avè nou. Tout sa fanm nan fè avè nou, mennen nou nan bèl otèl, fè yon seri, mennen nou nan dine, menm fè yon seri, al mache nan pak avè nou, moutre nou yon seri de bagay liks. Kounye a, nou menm nou pral pran bagay sa yo, nou pral fè l avèk yon lòt fanm deyò. Pase nou pran jan sans fi a fè l avè nou, pou nou menm, pou nou di, a, manzè te fè sa avè m, mwen menm te, se sipriz li, pou m fè sa avè l, ajoute yon ti bagay anplis sou li. Pou moutre moun nan ke w ap aprann, ke w bezwen viv a moun nan. Ok? Se pa pran sa moun nan ap fè, ok, pou nou pran li pou n al trete yon lòt fi konsa. Moun nan vini la, li fè nou yon kado, yon bagay. Epi kounye a nou menm n ale, n al achte prèske menm bagay, n al fè yon lòt fanm kado, oubyen kèlkonk bèl mont, oubyen yon bagay. Ou konprann sa m vle di w? N al fè menm jès la a yon lòt moun deyò. Poukisa nou pa fè jès la a menm moun ki fè jès avè nou an? Renmen moun ki renmen nou. Renmen moun ki renmen nou. N ap pase mwens mizè, n ap gen plis siksè nan vi nou. Ok? Si nou pa t konn sa, m ta swete nou tande sa, nou adapte nou a sa m di a. Se eksperyans k ap pale. Renmen moun ki renmen w. Lè moun nan renmen w, l ap moutre w nan aksyon. E pa chita chak jou, o cheri m renmen w, cheri m renmen w. E pa lè yon nèg ouvè dyòl li pou l di l ke l renmen w, pou l kwè ke nèg la renmen w. Mwen menm, lè yon moun, se sa sèlman w ap di m ou enève m, m ap fout w yon kout pren nan mitan tèt ou, m ap fout w yon kalòt, m ap mòde w, m gen ray. M gen ray, m ap pase ray la sou ou. Pa chita nan kay w ap di m ou renmen m epi w pa vle al travay, epi gon seri de bagay ou pa vle fè nan kay la, ou p ap fè anyen liks avè m. Ou p ap mennen, ou p ap sipriz mwen, ban m sipriz!